Bon, m poko menm di w papa m mouri l leve w ale. Kounya la m konpoze la. Donk pou kont mwen la, bon, mwen kote nèg kach la ta soti la non mwen. Mwen mesye la non, bon m ap fè yon ti lè toujou, m panse l ka pase la kanmenm. Bon, ban m lajan m nan. Lè Jovenel vini w ap ban m lajan m nan. Ki bò? A monchè, w ap kale m lajan m monchè. Jovenel poko ap vini non men. Oh. E 2021, 2021 l t al fè deyò? Baba! Pa jwe serye, pa jwe a bagay serye monchè, pa jwe a bagay serye monchè. Kale m lajan m monchè. Oh, l ap tann Preval, Preval ap vin ansanm avè l. Jan m wè bagay yo ap pase la, pa bagay sa ap pase. Non non gadon sezisman. Matisan. Bon ok papa, fò w ban m lajan papa. Ok. Mwen moun konn dwe moun lajan, lajan di konsa wi. Vwa. Ok la vwa. Ki menm vwa. Ki bèl non la, nou tou poze vwa. Ou klere wi vwa. Ah, ou konnen vwa, ti valiz k ap mete. Oh, ou pa nèg k ap vann bòlèt vwa. Bòlèt, ou mache. Mwen mande zewo non. Mwen pran 3 zewo. Ou ap vann bòlèt vwa. Mwen pran 3 zewo. Ou ap vann bòlèt. Men monchè, ou konnen bagay yo, jan kolonèl di la, kolonèl di konsa fò update, si w pa inove, ou pa atis papa, fò inove papa. Ah men, fò w update, y ap deswiv ou tou wi. Non, pa deswiv menm, men fò update, update nèt. Y ap deswiv ou wi. Ah, depi w update, w update nèt. Ebyen, sa k gen menm papa? Se pa nou la nou poze menm. N ap vann a 500 dola. Monchè, pandan w ap pale la papa. Avan pandan m sou yon tèt yon building. Mwen yon avyon ki pèdi fren. M poko manje non men. Non monchè, bay serye. Bay serye bon non. Mwen avyon ki pèdi fren, avyon ap vire, l ap vire, epi mwen avyon ap vin pran m anlè tèt building nan. Epi mwen, kòm mwen avyon an vle kraze. Kounye a mwen, m monte anndan avyon, m monte. Epi lè m antre apre sa, m ale m peze, m frennen avyon an, avyon te sa, li te pèdi fren. Kounye a m frennen l apre sa m desann, mwen mèt avyon atè m desann, m pa gen anyen non. Se pa sa avyon kraze kay moun yo papa. Tony, ou kwè depi w ap vann bòlèt la ou ta gen pwoblèm? Oh, ou serye pou kisa? Serye menm. Ou wè m ap ri? Bon, pandan w ap pale a ou menm. Kòm ou di m ou bay, m dwe, si ou mande w si Ok. Ya di lè moun, se tan lè w tonbe, ou konn ka mouri. Mwen m panse e te vre menm. Kòman sa? Panse lè yon moun kòmsi yon moun sot yon wout tonbe bip anba w ka mouri. Se m sot sou yon tèt kay 7 etaj kay matant mwen an nèg. Sot tonbe anba vip! Voup m kouri leve. Ou pa gen anyen? Kòman m gen anyen? Sa m genyen? Ou pa gen anyen? Anyen menm, m pa gen anyen patnè. Vivan. Mèsi tande. Kòman mèsi a? Non monchè mèsi paske ou pa gen anyen. N a wè tande, n a wè. N a wè n a pale. Baba! Mèsi. Bon m poko menm di w papa m mouri l leve w ale.